k ap pran fòmasyon. Nou menm se nan fotografi nou te entèveni. E nou desann Île-à-Vache, nou pote yon fòmasyon an fotografi. E jan gouvènman li menm li te mande l la, li rekrite plizyè animatè pou al bay jèn yo fòmasyon. E fòmasyon an se 20 jèn, 20 jèn ki ase enteresan. Mwen se moun Île-à-Vache, m abite Kay Kòk, mwen chwazi fotografi jis paske m renmen l e anplis mwen ta renmen konn jwenn plis ide de li menm. Non pa m se Gracourt Marie Pierreline, mwen chwazi fotografi a paske e li m te vle. Èske m kòrèk? Men kisa nou fè, nou bay lesansyèl. Pa egzanp, nou fè teknik de fotografi avèk yo. Bon, byen antandi, avan sa, nou fè historicité de la photographie, évolution de la photographie. Answit, nou ba yo teknik de fotografi, e kòman fè bon priz de vue, teknik de kadraj, anfèt, sa yo. E plan, plizyè plan fotografik ki trè trè enpòtan pou yon fotograf. Gen senk plan ki esansyèl. Pa egzanp, mwen ka di plan dansanm oubyen plan laj. Mwen renmen yè lè m vini lan kou a, m pa t konn sa yo rele plan mwayen an, plan plonje a, plan kont plonje a, plan ameriken an. Egzakteman, plis ankò. Wi, atravè fotografi, y ap rakonte istwa yo, istwa kominote yo. Te gen plizyè tèm, kote ke etidyan yo chwazi tèm pa yo, yo menm yo chwazi, yo di yo menm. Bon, se kòm pratik, yo menm y ap chwazi peyizaj, gen ki chwazi peyizaj e marin, kòmsi pou yo fotografye peyizaj e marin, paske yo menm tou, yo twouve yo nan yon bèl anbyans kote ke bò lakay yo trè bèl. Genyen tou, se nan pèch, paske lòt bò a, moun yo viv de pèch anpil, donk, wè, moun yo kòmanse prè pou yo rakonte leur vie. E alafen, nou panse nan yon ap gen yon seremoni kote ke n ap ekspoze foto e patisipan yo fè yo. De trè bèl foto, e lè sa nou pral gen pou nou fè konesans avèk de trè bèl foto. Nan gade foto sa yo sèlman, nou kapab wè nan ki paradi ke jèn sa yo sòti. E nan ki paradi mwen menm m t ap fè kou a, fò m di nou sa, m t ap fè yon kou nan yon sipèb paradi. Kou an tèlman byen pase, yo gentan moute yon gwoup fotografik. Li rele Île-à-Vache Photo Group. Yo gentan fè paj Facebook yo, yo gentan fè e kreye email yo, yo gentan kreye yon komite kote ke yo tou lè 20 jèn yo, yo anndan Île-à-Vache Photo Group. Fè fotografi a tounen yon zouti kote ke yo menm y ap itil kominote yo. Avan m ap remèsye gouvènman Martelly Lamothe la, minis Rosanne ou Rosie. Jèn nan zile a yo te bezwen yon aktivite. Monchè mwen menm, monchè, monchè, sa fè m plezi, se plan kont plonje a m ta renmen pou fè pou se ti Ayisyen. Nan fotografi a mwen menm, tout se mwayen anpil. Bagay men plan ameriken anpil. Wi. Nou bezwen kamera tou. Wi, nou bezwen kamera. Fòk gen kamera. Wi, fòk gen kamera pou n fè pratik. Lè sa n ap.